Mwen pwouve nan lapolis nasyonal ke le pwoblèm ki egziste se yon pwoblèm de kad. Paske fòk ou konprann ke an sekirite, il y a trois niveaux. Il y a le niveau tactique, il y a le niveau opérationnel, il y a le niveau stratégique. Le niveau tactique, se le nivo k ap egzekite. Donk, les agents. Le niveau opérationnel, ce sont ceux qui planifient. Donk, ki vle di les cadres intermédiaires. Et le niveau stratégique, maintenant, c'est la politique publique, ce sont les grands courants de pensée politique au niveau de la sécurité. Polis la, jisteman, pa gen pwoblèm taktik ditou, paske les agents sont bons, les agents sont bien. Men l'affaire, c'est qu'il n'y a pas de cadre dans la police nationale. Pa gen konseptè. Donk, j'ai prouvé justement au sein de cette police ke si te gen beaucoup plus d'académiciens, paske je dois t'expliquer rapidement que le métier des armes, se tankou anpil lòt metye kote ki genyen, egzanp, gen enjenyè, gen ouvriye. Tu es d'accord? Gen doktè, gen enfimye. Ebyen, dans le métier des armes, il y a les officiers, il y a le personnel de troupe. Pa gen ankenn jan ke on enfimyè ki gen 25 an sèvis ka opere w. Èske w dakò? Se pa paske on bòs mason mèt pèl pandan 30 an ki vle di ke l ka trase kay, oubyen ke l ka jwe wòl on enjenyè. Ebyen, dans notre police, malheureusement, le personnel de troupe, avec le temps, devient officier. Juste qu'avec le temps. Donk, ce qui explique ke nou jis gen des tacticiens ki pa gen fòmasyon operasyonèl la, e ke w mete fè travay operasyonèl la, ki se la planification, e idem au niveau stratégique. M pa kwè ke se mwen ki pral aprann pèp ayisyen ke pou èt direktè jeneral de polis nasyonal, se Visto Bruno ke w bezwen de l'ambassade américaine. Pou èt direktè santral de la police judiciaire, ou pa bezwen anyen ankò ke yon Visto Bruno de l'ambassade américaine. Pou èt, pa egzanp, le commandant du BLTS, la brigade de lutte contre trafic de stupéfiants, se yon Visto Bruno ke w bezwen. Ki se jisteman ce que c'est la définition pure du néocolonialisme. Li pa gen lòt non. J'ai pu remarquer que jusqu'à présent nous sommes esclaves dans l'âme. E Ayisyen an vrèman pa konn kiyès li ye. E se pa fòt li anplis. Yo rakonte nou kiyès nou ye lan fason pa yo. Yo fè nou konprann ke n limite e nou aksepte limit la. E se pa pou ryen, kòm pèp, yo fè nou sa nou vle e on ne pipe mot. M aprann de eksperyans sa ke on moun, se tankou on disque dur ke l ye. Li reyaji pa rapò a done ke w met ladan l. Nou se moun sa ke nou ye a paske se sa yo fè de nou. Il est grand temps ke nou reveye nou, paske gen kèk ra moun ki rann yo kont, men malerezman ils ont peur. Aujourd'hui, au Sénégal, ils comprennent. Aujourd'hui, l'Afrique se réveille. Et j'ai remarqué justement, les rares qui savent, les rares qui comprennent ont peur. Mais la majorité jusqu'à présent est perdue. Li bezwen on sèl bagay, un bon leader, slash un bon berger. Jusqu'à présent, on a des leaders imposés. Ki vle di, ki pa lidè. Depi trè lontan, n ap enpòte on sistèm politik ki pa pou nou. La politique est une science sociale qui doit être adaptée à type de peuple, à type de culture ke nou genyen. Mœurs et coutumes. Malerezman, cette démocratie toute faite ke y ap enpoze nou an, li pa konpatib. Non. Ditou. E malerezman, Gen de twa moun ki wè sa e ki konprann li. Ils ont peur. M pral eksplike m yon lòt jan. L'Université d'État d'Haïti gradye chak ane des milliers de professionnels, y compris les écoles techniques, des milliers de professionnels chaque année, ki ret viv Ayiti. Nou dakò. Plis des Haïtiens ki pati k al etidye aletranje e ki deside menm jan avè m tounen ann Ayiti. Donk, on a des professionnels locaux, nou gen des professionnels tou k al etidye deyò k vini. Peyi a santi prezans moun sa yo? Ditou. E jisteman, kisa yo pè? Yo pè sa k rive m nan. J'étais seul face à un système. Une police nationale qui a été formée au rabais. 9 pwomosyon de polis an 1995. M te tèlman sezi lè m konnen qu'il y a eu 9 pwomosyon de polis en une année. M di, hein? 9 pwomosyon? 3 à l'extérieur, 6 en Haïti. Donk, 6 pwomosyon an 1 an ba w 2 mwa fòmasyon. Se ajan sekirite w t ap fòme? Aujourd'hui, ce sont eux ki nan eta majò a la a. Ke w ta renmen k ap pwodui pou ou des politiques publiques de sécurité. Je suis désolé. Alò, w panse yon nèg kankou m, y ap renmen m anndan yon sistèm parèy? Jamè. Ditou. La police nationale a été créée en 95. De 1995 à 2004, ça te donne 9 ans. Les 9 premières années de cette police, se politisyen sivil ki te direktè l. Les 9 premières années de cette police, se te politisyen sivil ki te direktè École nationale de police. S'il te plaît. Le premier technicien en sécurité ke polis sa pral konnen, se 9 ans plus tard. Qui est-il? Un marin. Monsieur Léon Charles qui a fait l'Académie navale de la Colombie, on maren kon met DG PNH on peyi. Donc, aujourd'hui, nous vivons un résultat. Pas plus. Et je vais encore plus loin. Pour être directeur général de police, prérequis numéro 1, branche ti anbasad ou. Pou kòmanse. Prérequis numéro 2, al fè on maîtrise, entre guillemets, c'est un cours de 14 mois, à l'École interaméricaine de défense à Washington. Ki ba w on ti bwòch ble e blan. Wè lè polisye a gen bagay sa sou li, gon bagay ki konn di w wa pa bòpè l, gon bagay, entèl pa manman l, entèl pa bòpè l, pa konn kijan. Nèg sa gade, li atenn summum de vi l pou ti bwòch sa, j'étais à Washington, hihihihi, j'étais en métropole. Kisa kou sa ye? C'est un cours de sécurité régionale ki sanksyone pa yon dokiman de maîtrise. Gen anpil nan komisè sa yo ka ale, vu ke yo pa t gon lisans dabò, yo ba yo yon sètifika de patisipasyon. Si w te gon lisans ke yo menm yo rekonèt, yo ba w diplòm de maîtrise ou. Men an kwa un cours de sécurité régionale pral ede m nan fonksyon de kòmandan an chèf polis mwen kote se yon kou eta majò m ta sipoze pran? Donc, ce qui explique que j'ai compris. Mwen konprann sa k rive m nan, mwen konprann sa k rive peyi a, paske j'ai eu 2 ans et 8 mois pou m te etidye e konprann sa k pase a. Ou konnen ke École nationale de police gon cursus akademik. Menm cursus sa gen de pwomosyon k fè 3 mwa ladan l. Menm cursus sa gen de pwomosyon k fè 9 mwa ladan l. M pa konprann, s on cursus elastik, s on extenso. De plus, l'éducation nationale de ce pays ne reconnaît pas le diplôme décerné par l'École nationale de police. Donk, s on moso bristòl anyen w pa ka fè avè l. Dayè, m ap oze di l, pa gon 24èm pwomosyon, m pa konn pou lòt pwomosyon yo. Pa gen on ajan de la 24èm pwomosyon k ap pran diplòm li an kounye an pou l wè kote pou minis jistis alepòk la te siyen ke siyati l la. Yo mete kote pou direktè Lekòl Nasyonal de Polis la siyen an, misye siyen, espas minis jistis la ret vid, malgre tou yo lonje papye a ba yo konsa. Sètadi ke menm le ministère de la justice n'est pas au courant de ce document qu'ils détiennent. Et dokiman sa n'a aucune valeur académique. J'ai compris.